Videyo jodi a, nou vin pataje avèk ou 2 engredyan ke w kapab itilize trè natirèl pou kapab retire maladi konstipasyon sa lè ou konstipe ou pa ka twalèt. Rete tande e fè l jan mwen di an pou kapab jwenn solisyon. Bonswa bonswa tout moun sa kap fèt se Doudoune Life kòman nou ye mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa avan menm mwen antre ladann map pran yon ti tan pou mwen remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl la pandan semèn nan ou menm kap gadem lontan ki poko janm fè sa kisa wap tann map envitew peze bouton wouj la abòne peze bouton notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo pou kapab jwenn li pa bliye kite yon like pa bliye kite yon kòmantè banm kite w avèk intro m nan nap antre nan videyo an talè konsa. Remèd natirèl pou ou menm ki konstipe, ou menm ki pa ka twalèt pandan kèk tan k ap redi e li fè dèyè w fè w mal e dèyè w senyen. Ebyen, nou pote solisyon pou ou avèk 2 engredyan natirèl ou kapab itilize pou w voye konstipasyon sa ale. Kit se granmoun ou timoun, ou kapab ba li remèd sa pou konstipasyon. Premye remèd w ap bezwen pou fè chak maten lè w leve, pandan w apèn leve, bwè yon vè dlo frèt. Dezyèm remèd w ap bezwen pou fè, sa se dezyèm engredyan w ap bezwen pou fè l, pandan w leve nan dòmi, w ap pran yon kiyè lwil oliv, tout moun konnen lwil oliv, ou kapab achte sa nan kenenpòt makèt, lwil oliv lan vrèman bon. W ap melanje li avèk yon kiyè ji sitwon po jòn nan oubyen po vèt la. Sa vle di piye yon sitwon nan yon kiyè. Bwè sitwon an, sa se dezyèm pati w ap fè. Premyeman, lè w leve mwen di nimewo 1, w ap bwè yon vè dlo frèt. Dezyèmman, pandan w leve an, pran yon kiyè lwil oliv, melanje li ak yon kiyè ji sitwon, swadizan sitwon po vèt oubyen sitwon po jòn nan, sa k ba w plis dlo an. W ap piye li nan yon kiyè epi bwè l. Ou menm ki t ap soufri avèk yon konstipasyon, ou menm k ap soufri avèk bagay sa, li vrèman di lè ou pa ka twalèt, li vrèman di pou timoun nan tou. Ebyen, 2 engredyan natirèl sa yo ap ba w yon gwo soulajman avèk konstipasyon sa ki t ap anmède w pandan kèk tan. Fè l jan mwen di nou an, n ap bezwen bwè yon dlo frèt premyeman lè w fèk leve, yon vè dlo frèt, e w ap bezwen lwil doliv. Tout moun konnen lwil doliv. W ap bezwen yon sitwon, piye sitwon an nan yon kiyè, pran bon ji sitwon an, melanje l avèk lwil doliv lan epi lage sa nan gòje w. Li pa gen move gou, li bon anpil, li pa gen move gou. Eseye l epi wa vin ban m rezilta nan kòmantè la. Se te Doudoune Life ki te pote tout ti konsèy sa yo pou ou. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye!